Fanatik Rap Kreyòl, fanatik Koulè Lakay, kòman nou ye? Nan videyo sa, nou vin pote bon enfòmasyon pou ou konsènan de aktyalite k ap fèt nan moman an la nan HMI la. Pa bliye ou sou chanèl paw la ki se Koulè Lakay, ou nan jounal atis yo avèk zanmi paw la ki se Jean Decius. Nan videyo sa, jan ke nou di w lan, nou pral pale de Roody Roodboy, de Blaze One, de mesye sa yo bay Baky repons sou mizik videyo Met Limyè Sou Mwen an, kote ke de mesye sa yo menm yo pale, nou pral konnen kisa de mesye sa yo menm yo di. Rete branche, gade videyo a jiska lafen pou kapab jwenn bon enfòmasyon ke ou menm ou ta sipoze jwenn lan. E anplis tou, nou pral fè yon ti pale de videyo Baky an tou, kote gen anpil moun k ap fè anpil konparezon, ap di Baky kopye sou lòt atis, Baky menm kopye sou Wendyy. N ap pran yon ti kout poz, epi n ap retounen talè. Met Limyè Sou Mwen se tit mizik Baky aprè ke li menm li te lage tizè videyo kote ke li menm li t ap boule kouwòn nan. Nou te wè videyo sa, nou wè ki manifestasyon ki genyen anndan videyo sa e kout kamera yo tou e tout sèn yo, kijan yo menm yo te moute e yo eksprime anpil bagay. Nan pawòl ki di nan videyo a, nan jan tèks lan ekri an, Baky bif anpil atis e nou pral pale de Roody Roodboy kote ke Baky li menm li te bif Roody Roodboy, li di konsa fè moun dò fè TikTok, enbesil. Nou konnen Roody Roodboy li menm li te fè yon mizik ki rele fè moun dò fè TikTok. Vwala ke Roody Roodboy li menm li reponn Baky sou sijè sa, kisa ke li menm li di? Li kanpe an EDH nan moman la, li kanpe an EDH. Li pap met limyè sou pèsòn moun. Se konsa ke Roody Roodboy li menm li reponn Baky Popilè. Nou konnen kijan sitiyasyon peyi nou li ye nan moman la, pa gen kouran, sa vle di nou sou zòd EDH. Se konsa ke nou kapab di Baky nan moman la, si se Roody Roodboy l ap ret tann, ebyen li sou zòd Roody Roodboy pou Roody Roodboy ba li limyè pa l. Nou pral pase kounye a nan Blaze One, Baky menm ki te fè yon referans, nou pa t konnen si se te bif li te ye, men Baky li fè yon referans de Blaze One nan mizik li an, kote ke li di konsa si l t ap fè rap sosyal, li pa t ap milyonè, li pa t ap milyonè, nan ki sans ke li pa t ap gen lajan menm, nou mèt al mande Blaze One, se konsa ke li menm li te lage frap sa, li te lage verse sa, ebyen, pou mwen menm, m kapab wè se yon fason ke li menm li refere ke rap kreyòl la li menm, si w pa fon fason pou envesti, si w pa fon fason pou rantre nan biznis nan lòt bagay, pou vann tèt ou yon lòt jan, egal ou p ap janm ka milyonè si se stil jan de rap sa ou ka fè ki se rap konsyans. Vwala, Blaze One li menm, m pa konnen si se estomake oubyen fache l fache, oubyen si se pran l pran bagay la yon lòt jan, li reponn Baky, kisa li di? Li di konsa ke dat rap kreyòl te nan fènwa, pandan te gen kouran, pandan ke te gen limyè, rap kreyòl li menm, li te nan fènwa. Men kounye a pa gen gaz, sa vle di rap kreyòl li menm, li pran nan AA, jan ke li menm li di an. Sa vle di si pa gen gaz kounye a, se gaz ki konekte ki pou ba w kouran. Si pa gen gaz, sa vle di rap kreyòl ap still toujou rete nan fènwa. L ap vin avèk yon ti balèn, e ti balèn sa li menm pou l kapab klere rap kreyòl, pou l kapab pote yon bagay ki pi santi bon. Li bay randevou an, men l pa bay dat lan, li fè konnen ke aprè Black Friday, l ap vini avèk sa ke li menm li gen pou l vini pou l klere rap kreyòl la. Bon, pou mwen menm, m pa t konnen si te gen yon mezantant antre 2 atis sa yo, byen ke len reponn lòt, nou wè ke ka gen dwa gen yon bif tout bon vre. Fanatik yo, enpòtan pou nou menm pou nou fè konnen kisa nou panse sou 2 aktivite sa yo, Roody Roodboy li menm ki reponn Baky e answit Blaze One li menm ki fè repons pa l lan tou. Nou pral pase dirèkteman nan videyo an kote ke nou wè jan videyo an te kòmanse an. Medam e mesye, nou wè ke Baky al deplase kote ke moniman, kote ke kouwòn nan li menm li te ye nan vitrin nan, l al kase vitrin nan, li pran kouwòn nan, li boule l. Sa vle di Seza fè yon gwo derespektan avèk King rap kreyòl lan ki se Wendyy, jan ke li menm li otopwoklame tèt li. Èske se King nan tout bon vre? Lage nou yon mesaj, fè nou konnen èske Wendyy li menm li se King rap kreyòl lan vre. Paske aprè videyo mizik Baky an, nou wè entènèt lan li menm li chofe, tout chinwa yo mande anraje, nou wè se pòs Wendyy kote gen anpil ti bout videyo nan videyo mizik Baky. Baky an ki kopye, yo di konsa ke se Wendyy ke Baky li menm l ap kopye e nou wè ke Wendyy li menm li te di yon bagay nan mizik li an te di konsa ke rapò la m tèlman enfliyanse l, mwen fè l fè makak. Donk nou wè ke chinwa yo menm yo poste sa anpil anpil nan moman yo e èske bagay la li menm l ap rete la? Èske Wendyy li menm l ap reponn? Fò ta di ke Wendyy li menm li prezan sou tout rezo sosyo yo menm si ke li menm li pa di anyen, li kite moun ap pale pou li. N ap ret tann, nou poko konnen. Gen lòt fason tou, Baky li menm li frape Wendyy fò nan mizik sa e nou wè ke li fè Wendyy tounen yon zonbi. Yon zonbi kote ke li menm li pa ebranle e nou kapab refere kèk lòt atis tou ke Baky li menm li bif. Ou konnen Telo te nan team avèk li tou, nou konnen ke PJ, Baky toujou konsidere kòm yon zonbi nan rap lan, egal tout moun sa yo li menm, tout lòt rapè k ap bat pou yo bif li, se nan sans sa ke Baky li menm itilize pati nan videyo sa pou li menm pou l kapab eksplike ke menm si nou menm nou fè tout sa ke nou menm nou gen pou nou fè pou rap kreyòl, pou nou bif li, sa pa ebranle l. Se zonbi nou ye, se yon bann moun ki mouri. Gon lòt kote ankò, n ap refere kote ke Baky li menm, li chante antèman tout nèg, kote ke nou wè Baky gon rad, yon rad prèt sou li, epi li gen Bib la nan men l, epi nou wè yon sèkèy devan l, se sa k fè li menm li antere ti rapè oubyen rapè ki t ap bif li, li fini avèk dosye sa. Nou wè anpil lòt entèpretasyon kote ke Baky li menm li fè nan videyo mizik sa ki vrèman enpresyonan. E kote ke nou wè ke Baky li menm l ap trase kata, gen moun ki di ke Baky trase kata yo menm jan avèk Wendyy, fason ke li chita li menm E Wendyy li menm li chita konsa nan videyo l lan tou. Ki mesaj sa yo pase nou wè Baky e abiye an blan e Wendyy li menm li an nwa. Ebyen li fè w konnen ke limyè an li menm, purte an, bote an, se li menm ki gen lakay li, sa ki fò an, sa ki bon an, se li menm ki gen lakay li. Gade blan li menm li senbolize la pureté, nwa li menm nou konnen kisa li reprezante, se yon bagay ki an dèy, se pwoblèm, se tèt chaje. Se konsa tou, gen anpil moun k ap di konsa ke ekspresyon jokè ke Baky li menm li itilize nan videyo an, se kopye l kopye l sou DaBaby. M kapab konprann gen anpil moun k ap di ke se kopye yo kopye, m pa pral pran pou Baky, men m ap fè nou konnen ke pafwa ke sèn k ap reyalize nan videyo kapab se reyalizatè a ki bay ide yo, ki vin avèk ide yo, epi ki konbine yo epi pou fè videyo an. Donk, li kapab yon sèn ki idantik oubyen ki sanble avèk yon lòt, oubyen tou se kopye l kopye l oubyen chwazi fè yon bagay pou pote yon orijinalite de yon lòt vèsyon de li menm. Se konsa ke chak moun nan mond lan. Si ke ou menm w ap aprann pou konnen, pou aprann, e pou ou menm pou genyen konesans sou yon bagay, ou chwazi pran ni, ou gade l, epi ou refè l, ou pote orijinalite pa w ladan l, sa se yon bagay tout moun konnen, tout moun fè, tout moun reyalize. Èske se kopye l kopye sèn nan tout bon vre? Bon, pou mwen menm, li itilize ekspresyon jokè an kòm yon moun ki awogan, yon moun ke lè w frape l, lè w fè l yon bagay ki pa bon, egal li menm nan, li, malgre l ap ri avè w, li konn kijan ke li menm li pral reponn ou. Ebyen, se jokè an li menm, se nan stil sa ke li menm li itilize ke fason sa li menm, pou li menm pou l moutre w ke l ap pase w nan rizib, men l ap rive sou ou. Nou kapab remake, nan kèk videyo Wendyy fè, si l pa nou li pa bon, Wendyy pran kèk sèn, m p ap di Wendyy, m ap di Will Jay pran kèk sèn, paske se li menm ki reyalize videyo an, nan lòt videyo mizik nou kapab wè Tekashi fè, epi l fè bagay lan fòseman idantik avèk li, nou kapab wè se yon bouyon rechofe, jan ke yo di l nan lang kreyòl lan, men li fè l yon fason pwòp, yon fason orijinal a li menm. Egal, fòk ou toujou wè de yon bagay ki fèt deja, epi pou ou menm pou remanye l pou fè pwòp afè pa w. M pa kwè gen yon grenn kritik, gen yon grenn pwoblèm sou sa. Vwala, se te tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou te chwazi pote pou ou. M kwè ke ou te jwenn bon ti enfòmasyon ki t ap sèvi w. Mèsi paske w chwazi Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo.